29, 29. Jedi k ap 29. Jedi k ap 29. Jedi k ap 29. Route Frères, impasse Dorcé nimewo 38. Réouverture studio Blondedy Ferdinand. Route Frères. Jedi k ap 29, Route Frères chéri. Oh, ou pa konn rete leson? Ki leson sa? Baby, ou pa konn sa k ap gen jedi k ap 29? Non. Non, ou serye? Jedi k ap 29 cheri, se réouverture studio Blondedy Ferdinand. E? K ap fèt la nan Route Frères lan. Route Frères? Wi. Ki bò nan Route Frères a? Ah, Impasse Dorcé nimewo 38. Réouverture Blondedy Ferdinand Studio chéri. Fòk mwen la, fòk ou la. Nou pa ka pa la. Se pa pwogram m tande yo di tou de blan an? Yes, tou de blan l ap fèt. E fi gratis. Ah, m deja la. Gratis, m deja la. Kòman sa? Ou pa gratis E fi ou ye? No! Gason ap peye 750 goud. Ah. Epi ankò, ap gen anpil atis la wi. Tankou Blondedy Ferdinand ap pèfòme, Bicha ap la, Darline Desca ap la, Vanessa Désiré ap la, e D-Perfect ap la tou cheri. Pou kòb sa w di m nan? Wi, 750 goud! M ap fè efò kanmenm. E w ap tèlman enjoy, ap gen tout bagay anndan pou ou cheri. Ah. W ap la? M ap fè efò kanmenm, m ap jwenn kòb la, wè ki bon. W ap la? Pa la. Oh, mi amor, bisou, bisou. E wi! Fanatik Fedlion yo, fanatik Blondedy, fanatik D-Perfect, fanatik Darline Desca, Vanessa Désiré. Jedi k ap 29 avril 2021, réouverture studio Blondedy Ferdinand. L ap fèt sou wout Frè an la, Impasse Dorcé nimewo 38. M ap tann nou tout fanatik yo, vin enjoy avèk Blondedy Ferdinand. Vin montre Blondedy Ferdinand ke nou renmen l. Vin montre ke nou renmen Fedlion. Se Fedlion l ye e se nou menm. Yon sèl kout kle a. Depi l pa Fedlion. Li pa bon. Bisous chérie. Mouah.